A chak desizyon w ap pran, gen yon gwoup moun ki kanpe anfas ou. E gwoup moun sa yo, yo gen plis pase 50 lane depi yo ap vòlè, yo pa janm rasazye. Tandike gen yon lòt ekip ki toujou nan mizè nan kras, se chen k ap tranpe kasav pou yo chak jou. Medam, matmwazèl e mesye, dosye asasina Jovenel tèlman konplike, se chak jou n ap dekouvri asasen yo youn aprè lòt. Èske w raple w lè Jovenel te pran desizyon pou l kreye pwogram kredi atè plat pou pèmèt sa ki pi mal yo jwenn ti mwayen pou yo ka fè biznis tou andedan peyi a? Se depi lè sa a asasina Jovenel Moïse kòmanse planifye. E si se mwen menm k ap di w ou ka pa kwè, gen yon gwo gran nèg nan peyi Dayiti ki te kanpe nan figi prezidan, li di desizyon sa a se lanmò l ye. Si se mwen menm k ap di w ou ka pa kwè, men m pral pèmèt ou viv e tande kisa prezidan te di nan moman an. Frè e sè byeneme, èske w te konnen se akoz drapo nwa e wouj la ki lakòz Desalin mouri? M poko janm sezi konsa, mesye pou jan m fouye chèche nan listwa peyi Dayiti, m potko janm tonbe sou chapit sa. Yon pwofetès ki pote mesaj pou peyi Dayiti, li te gen chans rankontre ansanm avèk Seyè a. Seyè a monte ansanm avè l dan le tan, li pèmèt li wè kòman batay te fèt, kòman Desalin mouri. E li di konsa, se akoz drapo nwa e wouj la ke Granmèt la pa t aksepte ki fè Desalin mouri, e Petyon li menm vini ansanm avèk drapo ble e wouj, e Petyon li menm vini ansanm avèk drapo ble e wouj, e se li menm Senyè a te chwazi. Si se mwen menm k ap di w, ou ka pa kwè. Jan ti pwovèb kreyòl la di, Komisyon pa chay, m pral pèmèt ou viv deklarasyon sa yo. Yon wikenn rete yon wikenn, depi wikenn nan rive, se plezi gaye. Hey! Medam, matmwazèl e mesye la, ha ha ha! J'ai une bonne nouvelle à t'annoncer. Yes! Yes, yes! M pral fè yon konstitisyon. Yon konstitisyon, frè e sè byeneme, pou moun ki marye. Men jounen jodi a, m pral gen chans prezante w kèk tèks de lwa nan konstitisyon sa. Se trè trè enteresan. Rele madanm ou, rele mari ou, rale chèz ou chita. Fouco zanmi enfo pa w rantre lakay ou se yon plezi. M pral ba ou tout tripotay sa yo nan bon ti mamit, san retire e san mete. Bonjour, bonswa tout moun, kouman nou ye? Ankò yon lòt fwa map di ou mèsi. Mèsi paske w fè n konfyans pou nou enfòme w. E mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mèsi paske w like, mèsi paske w abone, e mèsi paske w pataje videyo a, sa fè n plezi anpil, anpil. Ankò yon lòt fwa, si w fenk tonbe sou chanèl la, pa ezite aktive klòch notifikasyon pa w la pou w pa rate okenn videyo, se zanmi pa w, Fouco. Nou te gen chans prezante w yon ti kont maten an. E kont sa a ki se te mwen gen 3 zye, men malerezman mwen wè nan yon sèl. Mèsi a chak fanatik ki te kòmante, repons lan se kokoye. Ann pati krik krak pou nouvo kont nou genyen. M pral fon ti flannen, mwen wè 2 chemen, mwen fè nan tou 2. Kòman sa posib? Mwen pral flannen, mwen wè 2 chemen, mwen fè nan tou 2. Pa ezite kite eleman de repons pa w la nan kòmantè la, sa ap fè nou plezi anpil anpil. Medam, matmwazèl e mesye, jan ke m te anonse w, dirije nan peyi Dayiti se pa yon bagay ki fasil. Gen yon ekip moun, m pa kache di w, a chak desizyon w ap pran pou ede sa ki pi fèb yo, yo ap kanpe an kwa, paske yo vle pou n toujou rete nan kras, pou n toujou rete nan mizè, pou yo menm yo kontinye ap fè milyon, tandike yo pa janm sispann prezante Ayiti antanke youn nan peyi ki pi pòv nan mond lan, tandike pa mwa yo ap fè gwo milyon. Eske w sonje lè Prezidan Jovenel Moïse te fè deklarasyon sa a, lè sa a se te nan seremoni repriz chèk ak moun ki nan pwogram Kredi Atè Plat, ann tande deklarasyon sa a ansanm avè m. Pandan m ap mache, paske nou konnen m se yon prezidan, lè m rive yon kote, m mache sou de pye m anpil. Epi m kwaze yon Ayisyen, paske m pa vle di yon malere. Li di m, Prezidan, m bezwen w fè m kado 1000 goud. M di misye kisa pou fè avè l? Misye di m li gen 3 pitit. M di, men non, 1000 goud, sa w ap fè ak sa 1000 goud ka fè pou ou? Li di m, prezidan, se nèg Kafou m ye. Chak maten, lè m desann lavil, mwen rive lavil la, m prete 1000 goud nan men yon izirye, e lè m prale pita, fò m peye l 200 goud. M di, kòman? Peye 200 goud. Li di, wi, prezidan, yo ba w 1000 goud. Ou achte 3 pwodui pou 1000 goud la. Ou pral vann 3 pwodui a a 600 goud. 3 pwodui a pou 1800 goud. Lè w prale w bay 200 goud, sa vle di ou peye enterè a. Sa vle di se yon ponya 20 pousan pa jou. Èske ou tande yon krim, frèzesè? Sa a mwen m konsidere l kòm yon krim. Men tande byen, pou moun nan prete 1000 goud, apre sa pou l bay 200 goud sou li, l ap antre lakay li ansanm avèk 600 goud. Frè e sè byeneme, ann fè yon kalkil. Lè l vann 3 pwodui yo a 600 goud, li vini pou 1800 goud. Nan 1800 goud sa, li pral retire 1200 goud pou l remèt mèt kòb la. E li menm, li prale lakay li ansanm avèk 600 goud. Nan 600 goud sa, fò l manje ladan, pase l ap fè plizyè pakou pou l arive vann 3 grenn pwodui yo. Tande byen wi. Fò l manje ladan, fò l bwè ladan, fò l peye machin ladan. Ann fon ti kalkil. Si n ap fè 600 miltipliye pa 30, frè e sè byeneme, l ap ba nou yon total de 3600 dola ayisyen. Nan kòb sa a, moun nan gen 3 pitit. Fò l peye lekòl pou yo. Peye lekòl la, se poko li k chay la. Se bay manje chak jou nan kay, se li menm ki chay la. Se bay manje chak jou. Tande byen wi, nan 3600 dola sa, fò l peye machin ale retou soti Kafou vini Pòtoprens. Fò ke l bay manje ladan, fò bwat fèt, fò timoun al lekòl, fòk gen rad ki achte, fòk pwovizyon fèt. Si gen yon ka maladi, se ladan pou retire pou kouri lopital. Men, medam, matmwazèl e mesye, ede m konprann. E ou konn sa k bèl nan koze a, se ke moun sa a, li prefere fè yon total de 600 goud pa jou, li pran ponya, olye l al kenbe zam pou l al nan zak malonèt, pou l ap fè konbyen mil pa jou nan kidnapin. E frè e sè byeneme, moun sa yo tèlman onèt lè w prete yon kòb, yo toujou try pou ke yo pote l ba ou paske yo konnen yo ap toujou bezwen. Se pa yo non k anpeche peyi a mache. Se pa yo non k ap vòlè nan leta. Se pa yo non k ap kraze enstitisyon nan peyi a. Men se yo menm k ap soufri. Antouka, frè e sè byeneme, men nan ki sitiyasyon yon ekip moun ap viv nan peyi a, tandike genyen k ap fè 12 milyon pa mwa, genyen k ap fè 42 milyon pa mwa. Kou gon desizyon k pran pou ede moun sa k ap fè 600 goud pa jou a, ebyen, yo menm ankò gon seri lajan yo distribye nan lari a, lajan an se pa lajan yo retire nan biznis, nan pwòp biznis yo non. Se menm lajan leta ankò yo pran, distribye atè a pou kraze peyi akoz enterè yo menase wi. E se vòlè yo ap vòlè wi. Ann kontinye mesye le prezidan. Ou monte ak 600 goud, nan 600 goud la w manje, epi w rive lakay ou pou bay ladann. Mwen pale a minis lan, li mete sou pye yon premye kowòt kredi atè plat, nou te kòmanse l, tout moun te sonje sa, 1200 moun nan Palè minisipal Dèlma. An janvye 2019, mwen resevwa vizit nan Palè Nasyonal. Nou konn sa sa vle di lè yon nèg rive nan biwo yon prezidan, nou konprann. Sa vle di yon gwo gran nèg. Li vin di m, prezidan, bagay kredi atè plat sa a, kite l, paske w ap met kredi ke n ap bay la an danje. Lè m mande l ki kredi, lè m mande l ki kredi l ap bay, li di m kredi nou an se 5 pousan pa mwa, 60 pousan pa ane ke l ye. E gen 170 mil moun ki gen kredi sa nan peyi a, e moun sa yo peye byen. Mwen di misye, mwen tande w e m konprann ou, men m ap kontinye. Misye di m, prezidan, ou gen dwa deside kontinye, men sa ka pwovoke anpil tibilans nan peyi a. Frè e sè byeneme, men sa k boujwa nan peyi Dayiti. Men sa ki boujwa andedan peyi Dayiti. Yon desizyon ki pran pou ede sa k pi fèb yo. Ebyen lòt la debake kot prezidan li di l konsa, desizyon sa w pran prezidan, ebyen li ka lakòz peyi a boule. Tande byen wi, desizyon sa w pran mesye le prezidan, li ka lakòz peyi a boule. Enterè l wi k menase. Enterè l ki menase paske moun sa yo prezidan pa gen dwa pran kòb lonje ba yo pou yo al fè biznis. Si l ba yo kòb pou yo al fè biznis, ebyen yo ap soti nan mizè a. Yo p ap ka peye yo 1000 goud ankò pou al destabilize peyi. Hum! Nou kòmanse konprann bagay yo? Ann kontinye tande. Sa vle di se pou m di nou, si n sonje diskou m te fè an jen 2019 la, kote m te di sistèm sa li gen gadyen, li gen mèt, sistèm peze souse a, e l konn kòman pou l fè viktim tounen bouwo, e l konn kòman pou l fè bouwo tounen viktim. E kredi sa a, m pa ka kache nou, m te oblije kanpe l vre. M oblije fè 1 an m kanpe l. Paske m gade m wè peyi ap limen dife sou mwen. M pa konn kote sa ap soti. Tèlman gen bagay ke m manyen. M vin m pa konn kote sa ap soti. Ou nan pwoblèm kouran, ou nan pwoblèm lona, ou nan kredi atè plat, ou nan bank nasyonal devlopman agrikòl, ou pa konn kote dife ap soti. M te oblije di bon, ban m fè yon kanpe kredi atè plat la. Apre m fin pase 1 an, mwen reflechi m vin di, lè yon pèp ba w pouvwa, li pa ba w pouvwa pou vin ret ak pèsonn. Li ba w pouvwa pou vin ret avè l, paske se li ki ba w l. E se lè sa a, si n sonje, lè m pale 15 oktòb 2019 la, pale sa a te bay anpil pwoblèm. Men, an novanm, mwen vin a slogan an, mwen di nou ti rès la. M pran desizyon, mwen di, fòk kredi atè plat la, mwen retounen avè l ankò. Kounye a, gran nèg la vin yon ti jan ledman avè m. Kounye a, li rele direktè kabinè a pou l di l, apa m tande prezidan tounen a menm bagay la ankò. M di, di l, si l fouye bouch li nan sa, m ap arete l. Bagay yo pa fasil. Bagay yo difisil. Kote m ye a, m pa ka di nou sa m ap sibi, sa m ap pran, men bagay yo grav. Lè w deside pouvwa ke gon kategori moun ki te ba ou l, pou retounen l ba ou, ba yo, bagay la pa fasil. Men, Bondye devan, nou dèyè. Pèp la devan, nou dèyè. M konnen ke sèl chwa ke m genyen, paske m pa gen de, se sa ke nou te vote m pou li a, fò m tounen l ban nou. E se pou sa, m pran desizyon ane sa a, pou mwen mete sou pye, jan nou konnen an, 3 gwo kokennchenn kredi avèk konkou ONA ke piblikman, m ap remèsye staff ONA a ki sou dwat la la a e m ap remèsye direktè jeneral la pou jefò nou, paske m pa t dekouvri si nou gen tout kapasite sa a. Men lè mwen wè dènye ONAFANM ki te òganize isit la, kote 2026 fanm te soti ak chèk yo, jodi a gen plis pase 3000 moun ki la a k ap soti ak chèk yo, chapo pou nou. M mande yon gwo aplodisman pou ekip sa a. Bon, ou wè la a, frèzesè, la a fò n al fouye zo nan kalalou. Fò n al fouye zo nan kalalou pou n konnen ki gran nèg sa a. Li enpòtan pou n konnen ki gran nèg sa ki t ap bay presyon, ki te anpeche popilasyon an jwenn ti kredi a. Paske nan peyi Dayiti, pou prete lajan nan bank, adje lavi sa o mesye! M sonje gon pwòch ki t ap prete yon lajan nan bank, frèzesè byeneme. Dam nan mache, l mache, l mache, l mache, l mache, l mache. Yo mande l papye, yo mande l papye, yo mande l papye, frèzesè. Sa ki rete pou yo mande l papye, yo te siyen bay zansèt yo lè yo t ap soti ann Afrik, li piti. Men yo pa t vrèman konn dam nan. Donk, ou konnen kanmenm, lè y ap prete w lajan, fò yo al gade sa w genyen, paske yo pa ka leve yon lajan ba w, apre sa pou w pa ka peye lajan. Yo pa ka sezi yon bagay pou w tire lajan yo. Donk, dam nan pran yo, monte andeyò ansanm avè yo, gade ki kantite tè ke l genyen, jan de biznis ke l fè, en kantite sak pòmdetè chou l ap plante frèzesè. O, o! Sa w tande a lè l rive, l tounen, an, yo fin sipèvize, yo mande dam nan si l ap prete de fwa lavalè, paske yo wè enterè ki genyen pou yo prete l lajan, si l pa ta ka peye l, ebyen, yo ap fè nenpòt 4 fwa lavalè. Jwenn lajan prete nan peyi Dayiti, se pa yon bagay ki fasil. Men, gon lòt pwen la a nou sipoze touche, frèzesè. La a li klè pou n konprann, Jovenel Moïse pa t janm gen moun ki t ansanm avè l. Jovenel Moïse pa t janm gen moun ki te ansanm avè l. E moun ki nan medya tradisyonèl yo, la a, li klè devan je nou ke se pou oligak kòwonpi yo yo ap travay, frèzesè. Paske non peyi, lè yon prezidan kanpe l fin fon diskou l fon deklarasyon konsa, yon popilasyon ki nan mizè, ki nan soufrans, ki prè pou l retire lajan pou l jwenn yon mwayen pou l ba yo kredi pou yo al fè biznis paske tout jounen popilasyon ap di w yo grangou, pa gen travay etsetera. Donk, si jounalis sa yo ki gen 40, 50 yo t ap yo te itil peyi a yon bagay, se pa tout men laplipa nan yo, Yo te sipoze ale kot prezidan pou ba yo eksplikasyon pou ke prezidan kapab di yo de kiyès li t ap pale. Kiyès ki te anpeche popilasyon an jwenn kredi. Sa a mezanmi, jan de enfòmasyon sa yo fò n konnen yo. Men malerezman frè e sè byeneme, nèg yo tèlman pwisan, yo gen lapolis, yo gen labank, yo gen medya, yo gen tout bagay nèt. Moun ki pou kase fèy, kouvri pou yo, moun yo ap bay bouda monnen pou kapab asasinen karaktè moun. Sa a, ou p ap janm wè yo pale de li. Ou p ap janm wè yo. E jounen jodi a, nou kapab wè ki jwèt André Michel ap jwe. Wi, mezanmi, moun ki pi fèb yo, ti machann, polisye, lajan sa a, se pou yo li sipoze disponib. Se prete l t al prete l pa jwenn. Prete l t al prete l pa jwenn. Donk, frè e sè byeneme, nou kapab gade, mesye ki nan politik nan peyi Dayiti, yo pa gon, yo pa gen okenn enspirasyon. Tout ale nan menm sans. Tout se menm bagay. Apa de Jovenel ou wè k vini ki t ap fè yon lòt deklarasyon, ki te gon lòt diskou. Atò, byen avan nou te konn tande jan de bagay sa yo ap repete? Jamè monchè! E li menm ki vini ki fè le kontrè a, ou pa wè sa yo fè, yo asasinen l. Donk frè e sè byeneme, laplipa moun ki te kanpe bò kot prezidan yo pa t janm ak Jovenel vre. Paske lè yon prezidan fin fè yon deklarasyon konsa, gwoup kominikasyon an dwe kenbe dosye sa a, tanzantan, ou wè sa m di w la, pale nan laprès, soti atik, fè popilasyon an konnen kiyès ki anpeche l viv, kiyès ki anpeche l jwenn ti mwayen pou l fè biznis, pou l soti nan kras. Men w p ap tande yo pale de sa, paske se mete yo mete yo bò prezidan tou pou vin travay pou 50, pou 100 mil dola ameriken. Bann ti visye! Ann kontinye mesye le prezidan. Lè w ap sèvi pèp la, se lè sa a ou jwe wòl ou. Paske lè ou pran desizyon pou pran djòb Leta, ou pa pran desizyon pou pran djòb Leta pou vin sèvi tèt ou. Ou pran desizyon pou pran djòb Leta pou vin sèvi pèp la. E se pou sa, lè m te pran desizyon pou m te kandida a la prezidans, m konnen jodi a, mwen gen anpil zanmi, mwen gen anpil fanmi ki genyen desepsyon pa yo, paske Jovenel Moïse prezidan, yo pa gentan rich. Mwen m di yo sa, si yo t ap tann, se te mwen menm ki t ap rive prezidan, m vle pale ak ke fanmi, ke zanmi, pou yo konnen se pandan m prezidan an pou gagòt te vin fèt. Apre 3 zan l pa fèt, nan ti rès ki rete a, men mèt li devan m. M pa t gen kontra a pèsonn. Mwen te gen kontra avèk moun ki te mache nan solèy, ki te mouye lapli, ki te vin lage yon bilten nan yon bwat pou te vote m, se avèk yo m gen kontra. Moun ki pa moun yo, moun yo bliye yo, moun ke yo imilye yo, se avèk yo m gen kontra. M pwofite di nou ke m pran desizyon an pou ke ane sa a, antre le premye janvye 2020 au 31 desanm 2020, pou nou bay 40 mil kredi ONAFANM e 40 mil kredi AtèPlat. M konnen direktè LONA a kò sote lè m bay montan sa a. Men m ap di w li, si nan pòtfèy kredi w ou ka gen 20 milya de goud, ladann gen 16 milya ki nan men 22 gran nèg, ou ka bay 80 mil ti malere 2 milya goud sèlman de, 2 sèl, 2. Sa vle di, mwen di tout moun sa jodi a, nan desizyon ke mwen menm m ap pran yo, e desizyon ke m ap kontinye pran yo, mwen konnen gen de moun k ap toujou pa kontan. Men sa m ap di yo jodi a, si yo bezwen yon peyi meyè pou pèp sa a, yon peyi meyè pou jenerasyon k ap vini yo, gen de desizyon difisil fò se jodi a pou yo pran. Nou pa ka tann demen. Nou pa ka tann demen paske demen ka twò ta. Paske se nan tann demen ki fè peyi a rive la kote l rive a. Hen! Frè e sè byeneme, èske w tande de koze nan peyi? Si pòtfèy direktè ona a genyen 20 milya goud, 22, 22 gran nèg nan peyi Dayiti genyen 16 milya nan men yo. Oh, Letènèl papa! Frè e sè, se pa 22 mil non. 22 grenn moun, hein, 10 plis 10 plis 2. 22 moun genyen 16 milya goud nan men yo. Donk, kounya la, pou prezidan ap mande a direktè ona, tanpri, fè gras. Donk, 2 milya goud sèlman, distribye l bay 80 mil moun. 2 milya, frè e sè byeneme, gade balans lan wi. 2 milya goud, 80 mil moun, 22 moun, 16 milya. Non, Jovenel pa ta ka pa mouri non. Jovenel pa ta ka pa mouri. E frè e sè byeneme, nou kapab wè nan boul figi prezidan, yo tou di l peyi ap chofe, kapab gen lanmò nan koze sa, paske w atake. Ou frape nèg yo twò fò. Desizyon sa ebyen, nèg yo pèdi divès milya lè w fè l. E frè e sè byeneme l te fin pran l, li pran nan presyon l kanpe. Apre sa, li pral rekòmanse ankò. Towo pral voye kote chèf kabinè l di m ap fout ou anba kòd si w kontinye. Donk, kisa yo pral fè ansanm avè w? Yo ap touye w, paske w pa gon ekip ki kanpe ansanm ak ou. Donk, frè e sè byeneme, li lè li tan, mezanmi, pèp ayisyen, pou n konnen kiyès k ap defann nou tout bon vre. Kiyès ki kanpe bò kote nou? Kiyès ki vle n avanse? Kiyès ki vle yon landemen meyè pou nou, pou tout bon? Ensolit nou pou jounen jodi a, frè e sè byeneme, m ale legliz. Yo envite m legliz jodi a. Nou kapab gade, trè cute. Trè. kout, mwen te ale legliz. Men, lè m rive legliz la, frè e sè byeneme, m gen enpresyon se nan bal m ye. M pa ka konprann, frè e sè, m pa ka konprann! M pa ka konprann sa k ap pase. Paske m ap gade yon koral k ap chante, ondirè m wè se nan yon bal amonik mwen ye. Yes, se nan yon bal amonik mwen ye paske m wè son mizik amonik k ap pase nan legliz la, epi m wè tout moun ap lage konpa atè. Si se mwen menm k ap di ou ka pa kwè. Men mezanmi o! Non! Gen de bagay ou fin gade, ou fin viv, W ap poze tèt ou kesyon, se pou kiyès y ap fè adorasyon sa? Non frè e sè byeneme, paske mwen m wè son amonik, kisa w wè, kisa w tande, kòman w wè son an, kòman w wè moun yo pwononse? Oh! M poko janm sezi konsa. Yon salitasyon spesyal a Denise, yon salitasyon spesyal a Enjenyè Charles ak Rachel. Yon salitasyon spesyal ak tout zanmi k ap koute nou Lèzetazini Damerik, Kanada, Frans, Risi, Chili, Brezil, Ayiti, Repiblik Dominikèn, a zanmi k ap koute nou Gwadloup, Matinik. Pa bliye, ou menm ki fenk tonbe sou chanèl la, abone, like, pataje. Se meyè fason pou kapab toujou kontinye ede e sipòte travay la pou n avanse ale vè lavan. Frè e sè byeneme, sa fè divès jou nou pa tande mesye Lepe. Mesye Lepe se mesye ki te mache ak gwo lepe l nan men l, ak kò solèy li anba bra l. Donk, nou genyen l sou liy nan la, n ap di l bonjou. Donk, poukisa li prezante devan laprès jounen jodi a e ki mesaj li genyen pou popilasyon an, mesye? Ou kapab kòmanse. Mwen menm, papa Desalin ke m ye, m se papa Desalin. Papa Desalin. Ah bon? M poko janm sezi konsa. Se pa akò solèy leve ankò? Se papa Desalin? Pou di Desalin okouran mezanmi de sa k ap pase la? Hey! Se papa Desalin. Bon, ki mal Desalin te fè ansanm ak pèp ayisyen an menm Jezi Kris? Alò, kisa Desalin mande menm frè? Papa Desalin sa a mande inite atravè tout akò yo. Se sa demach kan Desalin nan ye, se mete, ralye tout akò yo nan yon dokiman nasyonal, ki se yon akò politik nasyonal enklizif. Rien que ça. Ah bon? Se gwo koze, bagay yo pa piti. Men m on ti jan confuse. Kisa w vle di? Papa Desalin oubyen se ou menm ki papa Desalin? M pa fin byen enbi de sa w vle eksplike nou an. Ban m plis detay sou sa. Papa Desalin, tout moun te konnen se yon nèg mistik li te ye. Men drapo l la, tout sa w konnen Desalin te gen avè l yo, yo avè m. M ajoute sa, se Jezi de Nazarèt ki la, Tout fòs mistik yo ap swiv nou pou n ale nan destine nou. Donk li evidan, nou ap lanse mach sa yo, mach sa yo gen non mistik li, se mache pou lapè. Tout moun ki kwè ke se nan mete tout akò yo ansanm n ap jwenn lapè, mach la rele mache pou lapè, donk tout moun ap pran lari pou yo mache pou lapè. Hey! Ala traka pou lave kay tè! Kòman Desalin soti, l rankontre avèk Jezi de Nazarèt, epi nou pral mache epi lapè. Se sa chèf la. Tout moun y ap kidnape, tout moun ki santi ke yo pa vle bagay sa a, y ap mache pou lapè nan semèn 26 yo, paske se 15 jou aprè 11 an la. Donk li klè, nou pral ale nan dinamik Mache pou lapè a. Se non mistik mouvman sa, Mache pou lapè, e nou tout nan popilasyon nou pral kanpe. N ap mande premye minis, senatè, pwotestan, mizilman, vodou, tout moun pral mache pou lapè pou n ka montre kominote entènasyonal la ke nou menm nou deside gen lapè anba je papa Desalin. Talè, ban m di nou yon bagay. Sa nou pral fè, nou pral pwouve kominote entènasyonal la ke n ka met tèt ansanm. Bon, kit nou met tèt ansanm, kit nou pa met tèt ansanm. Bon, sa sa gade kominote entènasyonal. Tout bagay n ap fè se pou n fè yon lòt ekip wè. Wouch, fò m fè l wè ke m fè tèl bagay. Mwen m di nou fè wè pa dire. Kòman w pral met tèt ansanm, frè e sè byeneme, just pou kapab pwouve yon lòt kote ke ou met tèt ansanm? Se kwa listwa? Tèt ansanm nan pou kiyès l ap bon? Pou lòt ekip la oubyen pou ou l ap bon? Nou mele wi. Men, ma sè la pwofetèz, silvouplè, kiyès k ap vin delivre Ayiti? Ban nou detay sou sa, paske nou konnen ou wè pi lwen pase nou. Se pa ni yon prezidan, Se pa ni yon senatè, se pa ni blan, se pa pèsonn k ap vin delivre yo, se Letènèl dèzame. Amen! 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 Se Letènèl ki Bondye. Nou klè sou sa. Men, mezanmi, si se li k ap vin chèche nou, poukisa dat sa n ap soufri konsa, ma sè? L ap fwete l paske pèp la te bay Bondye do y al sèvi idòl. Otomatikman w bay Dye w do. Pèp pèp Izrayèl se te pèp ki te pi rich wi nan mond lan. Nan nan an Izrayèl Bondye ba yo tout bagay yo te bezwen. Yo tèlman te rich, yo tèlman yo te twò kwè nan tèt yo. Kounye a la yo yo fè sa yo vle, yo adore lòt dye, yo kite Bondye ki ap ki te avèk yo a. Hey! Men tenten! Zanmi, c'est quoi l'histoire? Men ma sœur, nous sommes pas des Israélites, nous sommes des Haïtiens. C'est quoi l'histoire? Qu'est-ce que ça veut dire? Ave, nou se, nou se Israélites? Non, levanjil la confuse mwen la. Mete m klè, mete m sou de pye m, mete m atè, si san lè ou wè m te ye, tanpri. Enben, se yo menm, se yo menm. Letènèl di se yo menm menm ki reenkarne, se yo menm menm ki la. Se, se reenkarnasyon menm pèp sa. Li di, anpil nan nou te an Ejip. E legliz pa rekonèt reenkarnasyon. E nou tout nou, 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 nou reenkarne. Bon, non, pati sa, frè e sè byeneme, hehey, gen lè l chire nan Bib pa m nan. Non, m rate yon sezon nan levanjil la. Non, pati sa, ma sè m pa kache di w m rate l nan levanjil la. Non, frè e sè byeneme, pou jan m fè listwa, m poko janm wè yon jou blan franse t al pran nou, ni nan peyi Izrayèl, ni nan peyi Ejip pou vin pa bò isit ansanm avè nou. Sa vle di, nou reyenkane, ma sè. Mwen menm ki chita devan w nan la, Letènèl di m, m vin sou latè plizyè fwa. Hey! Non, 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 pa ale fò konsa, tanpri, pa, pa ale fò konsa. Hey! Hey! Letènèl ki di w sa, ou vin sou latè plizyè fwa, sou plizyè fwa. Men li fout! Talè, men, bon m di w, pou ki misyon w retounen la menm? Paske mwen menm, Letènèl di premye fwa m vin sou latè, se mwen menm ki te Èv, lespri k sou mwen an se te Èv. Hey meni! Woy, woy, woy! Ouh, ma sè, ma sè, ma sè silvouplè, pale twò fò, kè a, kè, kè a, kè a ma sè, please. Frè e sè byeneme, Satan pantan wi kote l chita nan lanfè. Satan pantan, mezanmi pou di, pou di, Bondye mwen m konnen a okouran de sa dam nan ap di la. Non frè e sè, fò m fè malèt mwen m pa prete, fò m ale, fò m al fon, fò m al fon kout pye, hein? Fò m al fon kout pye frè e sè byeneme pou m konnen. Donk, si pa, si se pa reyenkane yo reyenkane m, eske m pa t Sanit Belè, eske m pa t madan Kristòf, hum, eske m pa t madanm wa Anri, eske m, eske m pa t madanm wa Lwi 14, you understand, eske m pa t madanm prezidan Lèzetazini, fò m konnen, fò m konnen frèzesè, fòk mwen konnen. Sa vle di la, sa vle di la Dimitri se te Kayen? Eyy! Dimitri se te Kayen. Li touye Abel epi li vin ankò la, li vin pran ti kòb kouran. Non frè se sè byeneme non. Fò n konn kiyès nou te ye avan epi jounen jodi a nou vin yon lòt moun sou yon lòt fòm. Non, m poko janm sezi konsa. An ou te Èv madanm, m poko janm sezi konsa frè e sè. Men se kwa listwa? Non levanjil la melanje nan menm. Wè nan kafou sa m rive la, levanjil la melanje. Men, sa ki pase menm, ki sa l di w, ki sa w wè apre ma sè? Egal se te menm lespri sa ki sou mwen an, se li menm ke Satan te, se mwen menm ki te pran fwi a, Letènèl ban m vizyon kote m ap lonje men m, m ap pran fwi a, epi sèpan an pike m sou men goch mwen, epi m wè m nan jaden an vrèman, mwen wè lè gen de gwo anj ki kanpe nan jaden an, kote y ap mete m deyò nan jaden an, mwen wè kote ke Adan li menm l ap sòti nan jaden an, mwen wè tout bagay sa yo, Bondye fè m viv yo. Oh non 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 frè se sè m pap ka rete, m pap ka rete, please pa di m fouco fò m rete ansanm ak nou non. Je peux pas, m pap ka rete paske fò m al viv. Humm Avan reyenkanasyon pou m wè kòman bagay yo te. Ou pa jan dam nan ap eksplike, sèpan te mòde l sou men goch. Sèpan an te mòde l sou men goch, frèzesè. Yo fè l viv tout bagay, mwen fò m al konnen kòman bagay la te. Fò m al konnen avan m te reyenkane, kòman bagay la te ye, frèzesè. Fò m konn kiyès m te ye nan labib tou, nèspa? Sa trè enpòtan. Ann kontinye non ma sè, kisa w wè ankò menm? Li di m, nan tan Moyiz, mwen te Miryam, mwen te sè Moyiz. Men tenten, rete. Woy, woy, woy! Non, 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 ma sè. Wè si w kontinye konsa. Wè si w kontinye konsa, m p ap ka leve. M p ap ka leve non. Tanpri, kalme w. Non, non. Bay sa yo, levanjil sa, m pa ka sipòte l. Ou te Èv, kounye w vin Miryam, se ou menm ki t ap veye Moyiz bò flèv la. Se sa. Men li fout. Frè se sè nou men. Eeyy! Gade yon levanjil mesye! Oh no, no, no. Levanjil sa twòp pou mwen. Sa k pase ankò? Di m non tanpri. Ou konnen zen an, zen an nou pa ka rate l fò w fin ba nou l. Nan tan Kris men menm, se mwen menm ki te Mari ankò ki retounen vin fè Kris. Men ni. Men tenten! Men ni! Non m p ap rete, m p ap rete, m p ap kapab, m p ap rete ankò. Non, urgence. Urgence, frères et sœurs. Fò non, fò, fò m al, fò m al nan syèl, monchè. M pa konnen si se yon avyon m ap pran lage m nan wout, apre sa m a fin fè rès wout la a pye, men fò m ale. Non, monchè, fò m wè Jezi pa fè sa, monchè. Fò m al reviv moman yo, m al pou konnen si e pa t mwen ki te Sara. Mezanmi, epi kounye a m vin non fouko. Eyy! Apre sa, sa l moutre w ankò menm, ma sè? E li montre ke m te madan Soulouk. Non, la bagay la konplike. Non, li konplike. Men levanjil la melanje nan men m. Donk si m byen konprann, se ou menm ki reyenkane tout fwa sa. Frè e sè, men levanjil la. Nou mele. Men sa k pase menm? Ou sot nan levanjil kounye a w tonbe nan madan Soulouk. Apre sa, ki sa w te wè ankò? Li montre m ke m te madan Soulouk. M mande m sa k Soulouk, m pa konnen. Yo di m se yon prezidan, alò. Ansyen prezidan ayisyen. Wi. M t al chèche li pou m te tcheke. Men madanm, piga se sou w sou non, mezanmi, pou w ap di tout bagay sa yo. Piga se sou madanm nan sou non, frè e sè. E malere gon defo l toujou ap fè rèv. Malere toujou ap fè rèv frè e sè. Moun ki pap travay toujou ap fè rèv. Toujou gon rèv y ap fè wi. Men mezanmi m renmen m frè e sè fò m di nou m sou nenpòt 1 an m pa janm ka fè rèv. Jou wè m ta ap eseye fè yon ti rèv, ebyen se dòmi k twonpe m se lè pou m te leve a m pa leve. Donk, moun k ap leve a 10, onzè nan kabann, wè sa m di w la, yo toujou ap fè rèv. Non, fò w fè rèv, fò w fè rèv, frè e sè. Ou pa wè malere toujou pral jwe bòlèt, li fè yon rèv, yon boul si. Men, bon m di w yon bagay, èske sa w ap di yo verifye yo? M pa verifye anyen paske m pa moun ki renmen chèche konnen. M pa renmen chèche konnen. Bon, ou wè sa m ap di w la? Men ni, e verite a nan boul figi nou. Men verite. Ou pa renmen chèche pou vini wap eksplike nou yon dal bagay. Men ki kote w jwenn a koze sa yo menm? Men la, Se Letènèl kap di w. Se pa lòm ki di m. Ok. Se nan mesaj dyalòg ou avèk. M di what? Lè Letènèl rele m chère Marie, lap pale avèk mwen, m di Marie mwen menm? E tandiske mwen rankontre avèk lespri Marie deja nan dòmi. Hey ayayayayayay Frè se sè m pral dòmi. Non, fò m fon dòmi, fò m fon dòmi. Fò m fon dòmi pou m reve tou. Ay tout moun pa ka ap reve, vin ap bay mesaj pou mwen m pa gon mesaj pou m bay. Fò m jwenn mesaj pou m bay, fò m dòmi. Ou kwè m pa ta bwè de babankou, li t ap itil wi. M pa konn si lè m leve m a sonje rèv yo men. Fò m al fon dòmi tou frèzesè. Fò m gen somèy lè m vini pou m rakonte nou levanjil la. Aprè sa, sa w te wè menm ankò nan dòmi an sè m? M rankontre l fas a fas. Tandiske lè m rankontre Mari, m rankontre lespri pa Èv, se de bagay diferan. Èv, li bokou pli vyèy ke Mari. Li yon, m wè l ti granmoun, ti granmoun, ti granmoun, epi Mari pa tèlman granmoun nan menm, nan menm fason an. E Letènèl ap fè m, m vin ap konprann poukisa k fè m te rankontre avèk Mari. Lè Letènèl ban m misyon an, ou wè l te ban m yon vwal ble e blan ki, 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 ki rele tali, se li menm gran prèt yo te konn itilize. Se li ou pote jodi a, nan Non, jodi a, jan w wè m abiye a la, se Letènèl ki mande m abiye konsa, l montre m sa. Mwen reprezante Ayiti. Men ni fout. Ala peyi gen reprezantan papa. Non, peyi sa gen reprezantan. Kabrit ki gen anpil mèt mouri nan poto. Men poukisa se ou menm menm li te chwazi? Paske ou wè l fè m mete amwari a nan mitan tèt mwen, si w ap gade, e w ap wè franj an nò nan drapo a, paske Letènèl pral. Men la sèl diferans se ke m wè koulè a se ble e ble. Non, pati wouj la li andedan. Ok, c'est bien, je comprends. Men frè e sè byeneme, m poko janm wè nasyon tèt anba pase nou. Koulè drapo Ayiti a, se nwa e wouj. Bon, ou konn sa k rèd la, nou gon drapo ble e wouj, epi n ap chante la Dessalinienne sou li. Se pa drapo Dessalines epi n ap chante chante Dessalines sou petisyon. Nou tèt anba nèt wi frè e sè. Ki koze sa? Letènèl di nou nwa e wouj reprezante hèn, ipokrizi, tout sa nou konnen ki negatif nèt. Nwa e wouj pa pote anyen kòm siksè. Nwa e wouj pa gen anyen pou wè avè l. Non, li pote siksè piske li fè 1804. Li pote siksè. E Desalin wi ki te nan tèt drapo sa, ou konn sa? Desalin pa t menm gentan sòti avè l. Desalin mouri se koz sa. Paske li pa t gen dwa deside pou l te vini avèk drapo nwa e wouj li a. Men ni, men ni fout. Men ni, men koze. Mezanmi pran boutèy la non. Pran boutèy la nan men madanm nan. Pran boutèy la! Ah bon? Men se lèzanj ki te fè batay Vètyè a? M poko janm sezi konsa. Ah, e Letènèl ki pa t vle. Wouy, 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 wouy. Bon, ki kote w jwenn koze sa yo menm, ma chérie doudou? Letènèl montre m yon sèn kote ke li mennen m nan ansyen tan an. Epi mwen chita, mwen wè Desalin, mwen wè Kristòf anfas Desalin. Epi mwen wè Kristòf avèk yon yon woulo fil nan men l. L ap pale ak Desalin epi l ap plòtonnen l nan men l konsa. L ap vire l epi mwen menm mwen kanpe andedan tou de blan m ap gade sèn nan. Li Kristòf poze Desalin kesyon, li mande l ki e kòmsi kisa l kisa l vle. E e e e Desalin deklare ke li menm li vle wa, se li menm ki ap wa. E Kristòf gen entansyon pa l. E e e toutotan l ap plòtonnen sa k nan men n nan, Letènèl montre m se yon konplo k ap fèt kont Desalin pou y al tiye l. Letènèl kite Desalin mouri paske Letènèl li menm, li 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 gen li pa t gen li pa dakò nwa e wouj lan. Se te ble e wouj la. Alò, se Petyon menm li bay Armwari a, Desalin te gen ble e wouj la. Frè e sè m ap anonse ou, m pral pran kou rèv on lay. Yes, m pral pran kou rèv on lay. Pase, fò m vin temwanye tou, fò m vin di sa m wè sou entènèt la. M pral pran kou rèv on lay, pou m konn kòman pou m fè rèv sa yo. Antouka, si se nan bagay sa yo n ap kwè, nou fenk kare ap soufri, nou fenk kare nan kras paske pou mache m mache nan legliz ameriken m pa janm wè yo ap fè yon bagay konsa. Valè lòt nasyon wè sa m di w la k ap devlope, k ap avanse m pa janm wè yo vini pou se jan de rèv sa yo ap eksplike m. E de kote m wè jan de rèv sa yo. Ayiti avèk nan kèk peyi nan kontinan Afrik la. Antouka, kòm nou son nasyon ki spesyal, frè e sè byeneme, bagay yo konplike nan men nou. Byenvini nan Ayiti peyi spesyal. Non, Ayiti spesyal, frè e sè. Nou te wè koral la k t ap chante talè a, ebyen se moman adorasyon an ki rive. Nan moman adorasyon, m ap gade yon se se tops. Alelouya! M gade sè mwen, sè se konsa l prale, epi l ap vire, l ap teke la wè, l ap vire, l pral sou chè a. Men gon aksyon k pase. Non, e kounya lespri t ap monte m pou tout bon. Pou m ap louwe konsa epi pou m yon sèl chaplèt epi pou m al chita, ou te swaf mwen. Sou fek m te, men ni frè e sè, men, men yo, èske nou wè bagay, èske nou wè bagay yo devan je nou, yo tout sou blòf. Antouka, Ayiti se peyi espesyal ki vivra verra. Ki moura kakara. Medam, matmwazèl e mesye, yon wikenn rete yon wikenn e depi wikenn nan rive, se plezi gaye. Non, frè e sè byeneme, m ap anonse w, m ap anonse w, rale plim ou make, rale plim ou make. Ebyen, gon konstitisyon ke m pral fè. Yes, gon konstitisyon ke m pral fè. Donk konstitisyon sa k ap rele la konstitisyon de 2023, du mariage. Vwala. M gon konstitisyon m pral ekri. E konstitisyon an t ap gentan soti depi, e konstitisyon sa t ap soti 25 fevriye a la pase c'est mon anniversaire la. Donk men m ap kite l pou 25 fevriye ane pwochèn. Donk m ap gen pou m fè referandòm nan nan mwa septanm k ap vini la. M ap gen pou prezante nou tèks de lwa yo, frè e sè byeneme, chak samdi ak dimanch aprè midi nan emisyon ansanm avèk Fouco. E deja, konstitisyon an p ap gratis, m tou di nou sa. Konstitisyon an p ap gratis. Ebyen, w ap bezwen 200 dola pou fè rezèvasyon, 200 dola ameriken. Yes. W ap bezwen 200 dola ameriken pou fè rezèvasyon konstitisyon maryaj la. Ase lè ke m ap vann liv la 25 fevriye 2023, si Bondye prete nou lavi, l ap pi chè. Wi, yon wikenn rete yon wikenn, yon madan marye ret yon madan marye nan tout sikonstans. Medam, matmwazèl e mesye, nan atik 5 kòd penal maryaj la, si ou te marye ansanm avèk yon fanm, ou konnen fanm nan pa t genyen metye nan men l. Ou konnen fanm nan se ou menm ki t ap fè de A a Z pou li. Ou pa gen dwa kite l. E si tout fwa ou kite fanm nan, selon konstitisyon maryaj la, nan atik 5 kòd penal la, w ap peye yon total de 200, w ap peye yon total de 250 mil dola ameriken kòm amand. Ou wè bagay la ap di. Ou dwe respekte madanm ou. Ou dwe pran swen madanm ou. Ou pa gen dwa al pale madanm ou mal, ni ak marenn, ni ak fanmi l, ni ak parenn, ni ak kòlèg travay ou. Gen de bagay ki pase, se ant ou menm ansanm avèk madanm ou pou l rete. Kòman w fè mezanmi pou marye a yon fanm? Frè e sè byeneme, fanm nan rèd tankou bout bwa, fanm nan pa konn gouye, men fò w al di kòlèg la konsa, fanm nan pa konn gouye. Donk, lè jan de aksyon sa yo repete, rale konstitisyon an, ouvè l nan atik 134 tirè 4, montre madanm ou gouye gason. Yes. Montre madanm ou gouye. Pran madanm ou, w ap achte yon gwo miwa. Frè e sè byeneme, bon m eksplike nou kòman m t aprann gouye. Non, pase, ou konnen granmoun nan peyi a, donk, Yo montre w bale, yo montre w pase, fè manje, w wè sa m di w la, repase, men kanta pou ti gouyad la, degaje w, brase ren w pou kont ou. Brase ren w pou kont ou. Donk, pran madanm ou, kanpe ansanm avè l devan yon miwa gason. Kanpe w kanpe ansanm avè l devan miwa a, epi mete yon bwa bale devan madanm ou. Epi di cheri, hein, fon ti desann, fon ti monte, fon ti desann, fon ti monte, fon ti desann, fon ti monte. Ou wè sa m di w la, w ap lache moun nan. Ay gen de moun kò l tou rèd, li sot anba men granmoun li, li tou rèd mezanmi. Si w fin marye, ou pa ka choute l. Ou pa ka choute l, ou pa ka al pale l mal. Se ou k pou montre l gouye mezanmi. Fon ti desann, fon ti moute. Pran pasyans ansanm avè l. Apre sa, wè sa m di w la, eseye fè l lache kò l, fè l eseye leve pye l, detire pye a. Detire le pye, detire pye w madanm. Lè w fin detire pye, kounye a la, fè l kenbe bale a a de men, epi ouvè pye l, eseye, you understand me? Brase. Donk, lè madanm nan ap kuit mayi pou ou, Fè madanm nan kenbe kiyè bwa a nan chodyè a, fason l ap fè mouvman nan ki nan chodyè mayi moulen an, di madanm nan eseye fè ren an konsa, w wè sa m di w la, pou w delache ren an. Se trè trè enpòtan. Frè e sè byeneme, nan atik 5 tirè 4 nan konstitisyon an, yon gason pa gen dwa marye epi l pa ka bay madanm ni 20 minit. Non mezanmi, ou pa ka gason, ou marye ansanm avèk madanm ou epi ou pa ka bay 20 minit, poukisa ou te marye avè w la? Poukisa ou te marye avè w? Nèg la vini l tchoup tchoup apre sa, ou cheri m fatige. C'est quoi l'histoire? Epi w ap gade fanm nan gwo gra nan kay la. Nan atik 5 lan frè e sè byeneme, ou marye ansanm ak madanm ou, fò w batize l sou fou a, ou batize l nan douch la, ou batize l nan salon an, ou batize l sou kabann nan, ou fè l apante 4 kwen kay la. Ou gason ou pa ka bay 20 minit. Se kwa listwa? Koman ou fè gason mezanmi? Ou pa ka bay 20 minit. E frè se sè byen eme nan lavi sa gen de gason ki ta touye tèt yo deja. Men se chak fwa lè l pran kòd pou l al pann tèt li. Epi l gade lwen l gon bèl bagay Bondye ba li. Ebyen se sa ki pèmèt li egziste paske si l al pann tèt li gon ekip moun ki pral soufri. Li pran kouray. Men ou pa ka marye, ou gen madanm nan kay ansanm ak ou, epi ou pa ka bay 20 minit. Epi ou konn sa k grav la, w ap bwè ji malerèz la. Nè boule m, m ap rele w lajistis. M ap rele w lajistis paske s on lwa ke w vyole. Ou pa ka marye ansanm a madanm ou pa ka bay 20 minit mezanmi. C'est quoi l'histoire? Sa pa fèt. Ou pa ka marye ansanm ak madanm ou si krik ti krak ou al rele madanm pas pou al eksplike l. Moun sa yo se kraze yo kraze fwaye w. Lè w gen pwoblèm ansanm ak madanm ou, lè madanm ou wè sa m di w la rèd, li pa ka ba w yon bon pan kabann, epi chita ansanm ak madanm ou, wè sa m di w la, fon akò lajman laj pou nou jwenn yon konsansis pou n soti nan kriz la. Men sispann foure moun nan afè nou. Sispann foure moun nan afè nou. Ou marye ansanm avèk yon nèg, podyab nèg la pa ka fè diferans ant plizyè tip de fanm ki genyen. Gen gwo fanm, gen fanm ki seksi. Chak gon jan pou fè bagay ansanm ak yo pou yo arive satisfè. Ou menm madanm ki pa satisfè, malgre 10 an ou gen yon marye ansanm avèk yon nèg, li pa ka janm ba ou bon bagay. Li pa ka fè w dòmi pou w ap souri. Rale konstitisyon an, ouvè l nan atik 125 w ap jwenn detay. Mete mari w chita. Bat pou jwenn yon pwotokòl dantant ansanm ak li. Di cheri doudou, lè w gon fanm ki gwo nan men w, ou pa bezwen gwo matla. Sou yon kapèt, tout bagay gen tan, ha, oke. Men lè w gon fanm ki seksi, fò w bat pou fè bagay la mouye. Tanzantan fò gen ti krache pou w ap pase ladan. Paske w konnen mezanmi, zo yon ti jan pou l yon ti jan, pou l pa fwote. Pou l pase nòmal. Gon jan pou fè bagay yo. Atò, Humm ou wè enpòtans konstitisyon sa ap genyen, degaje w ebyen gentan fè rezèvasyon pou konstitisyon pa w la. Ou pa ka gen madanm nan kay ansanm avè w, jounen jodi a l fon ti manje, manje a bon, ou di l mèsi cheri se byen. Men demen maten l ka fatige tou mezanmi. Manje a pat, ou pa bezwen rele vwazin nan w al pale l mal pou sa. Konprann sa. E defwa tou, jan l ekri nan atik 126 la, lè w wè fanm nan ap kouri son semèn, l ap fè manje ba ou, manje a pa janm ka kòrèk, manje a pa ka bon, se zye fanm nan k pa lave, gason fè sèvis ou. Fè sèvis ou gason. Fè sèvis ou. E depi w wè fanm nan, tande byen mezanmi, w ap wè sa, m pral amande atik sa. Frè se sè byeneme, m pral amande atik sa. Yes, sa trè enpòtan. Depi w wè fanm nan ap kouri sou yon semèn, sou yon semèn, chak manje l fè, swa l pat, swa l sale, oubyen manje a rèd. Ou konn sa pou fè pou li? Ou pral fè l wè klè. Gade gason. Andedan kizin nan! Kòm fou a kore nan yon mi. Sa se pozisyon pou lave zye fanm nan m ap eksplike w la wi gason. Ou wè la? Ou mete de men l sou fou a. Ou leve pye l mete bò evye a. Gon pye katè. Ou wè pozisyon sa rele an 4 je poz 3 e je retyen 1. Eyy! anba la. Mezanmi frè e sè, priye pou mwen gen kouran. Hein? Ou ba li yon pozisyon an 4 je poze 3 et je retiens 1. Epi sa w tande a, ou rale konbèlann nan, ou foure l nan chodyè mayi a pou brase gason. Wè lè la, wè lè sa, sant manje sou fou a ap monte anba nen l. Donk, imedyatman ou fin ba li yon bon bagay, ou fin brase yon bon mayi kole ansanm avèk pwa wouj ak bon ti kokoye frèzesè byeneme, Imedyatman w lage l, l ap santi senti an lache, l ap santi, wè sa m di w la, zye l klè, l ap kouri al pase dlo nan je l paske l ap santi l sou. E imedyatman w pase l yon woumble konsa sou tèt fou a, kwè m si w vle. Nan demen maten l gen pou leve, li fè yon ti soup ba ou ansanm avèk V8. Apre sa, li fè yon bon ti ji kachiman ba ou, epi l bo sou tèt bouch, li di w cheri, al travay, madanm ou ap tann ou. Donk, mesye fanm pa esklav. Fanm nan konn fatige tou. Ann konprann sa. De menm tou medam, gason an konn fatige tou. Donk, nan atik 132 a, aprann benyen madanm ou. Aprann benyen madanm ou. Nèg, nèg yo gon jan yo gwo yanm. Madanm nan nan douch la y ap benyen. Non. Aprann benyen madanm ou, aprann lave bagay la. Cheri benyen m, benyen m. Mezanmi, se pou ou li ye, fò w abitye ansanm ak li. Ou pa ka se sèl lè ou bezwen l pou foure, wè sa m di w la, pou degaje konsyans ou, w ap pase men w ap chèche kote li ye, non. Fò w abitye ansanm avèk bagay la. Ou pa ka fè bagay la kòmsi chak lè l wè w pou kè l ap sote. Non, fò abitye ansanm ak li, a chak fwa li wè w ap vini pou l gentan ap souri. Frè e sè byeneme, se bèl bagay wi. Lè w ansent, lè w ansent epi papa pitit la ap vini, nou tèlman damou, epi timoun nan kòmanse ap sote nan vant ou. Sa s on bon siy. Men kòman w fè ou ansent pou nèg, chak lè nèg la ap vini epi ou santi w ou pa alèz. Donk, fò abitye ansanm ak bagay la, fò ba li ti dlo, fò jwe ansanm avè l, fò redi nen an, wè sa m di w la, fò redi po a, fò ba li ti tap, fò souke l pou fè l abitye ansanm ak ou. Lè konsa, imedyatman w ap vini, li gon souri l bay, lè w gade w wè bave gentan koule bò bouch li. Wè lè konsa, ou pase w antre, floup, ou soti, flap. Hein? Ou floup, ou flap. Epi sou twazyèm antre soti ou tande l fè. Eyy! Letènèl o! Donk, lè madanm ou ap soti nan douch, gade, seche kò madanm ou, mete soutyen sou li, mete kilòt sou li, byen ranje l, byen fè l chita sou li, fè bagay la abitye w avè w gason. Defwa ou konn wè, gon lòt nèg k al jwe nan jwèt la, se paske bagay la pa abitye ansanm ak ou wi. Bagay la konn bay dan di tou wi. Li konn bay dan di tou. Rete la, di, men san, humm, se chak lè w bezwen li sèlman ou ale bò kote l. Mon cheri, retire kilòt la. W ap fè kè bagay la sote, mezanmi, kè l konn sote, kè bouboun konn sote, kè l fè vap li sot sou li. Non, se pou lè l wè ou pa menm pase mizè, epi l gentan, li bay ti dlo a. Sa w tande a, ou pase w antre, ou pase soti, hein? 100 okenn kontrent. Bay madanm ou plezi, fè l renmen kay la. Defwa madanm nan konn soti, fè ti dekorasyon, fè mete ti flè, fè l sipriz. Dekwa jou l soti, jou l ta gen entansyon kite kay sa, depi lè l rive nan bouch pòt la pou l kòmanse regrèt. Men nou pa jènjan, nou sèlman konnen se al travay, bay lajan pou fè manje, epi plumen, epi men lavi a. Non, nou pa ka fè bagay yo konsa. Donk, degaje ou, fè rezèvasyon, konstitisyon maryaj ou a, e la w ap jwenn anpil detay, e pa bliye chak dimanch, chak samdi aprèmidi, n ap toujou la pou n prezante ou yon tèks de lwa. Mwen di w mèsi paske w t ap swiv avèk atansyon e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mwen prale m ap kite w nan bra Papa Bondye paske se li menm sèl ki kapab pwoteje w ba w lavi ak lasante. Bonjou, bonswa tout moun, non pa mwen se Fouco e n ap kwaze nan lòt videyo. Au revoir à la prochaine. Bizou bizou. One love. Babay.